Yo Kalash men, sa n ap fè men? E pastè a antre wi men. Bonjou mesye dam, kòman nou ye, nou anfòm? Bonjou pastè. Bonjou pas. Bonjou pas. Eskize m wi pou ti reta a, m te leve bonè m t al priye avèk yon sè. E sa k fè lè n vin la nou pa t jwenn mwen. Sè Jislèn di m nou gentan met malèt yo nan machin nan pa vre? Wi, tout malèt yo gentan ranje nan machin nan deja wi. Ok, vin gon ti pwoblèm wi, vin gon ti enkonvenyan. Pandan m ap antre la, m wè yon machin ki kanpe devan baryè a, chaje nèg a zam ladan l. Kidonk, nou poko prale, n ap fè yon ti tann toujou, n ap fè yon ti skal. Pase se menm Bib la k di priye, veye. Woy, sa w di m la a pas? Sa yo vin fè? Kote yo prale? Antoulèka m pa konnen, men se pa yon abitid non. Brèf, kèlkelanswa entansyon yo. Bonjou tout fan mwen yo kòman nou ye mwen swete nan non granmèt la ke nou trè byen waw tout moun kap kòmante kit se vye kòmantè kit se bon kòmantè m di nou mèsi anpil a tout ansyen abònem yo mèsi tout nouvo abònem yo mèsi m jwenn anpil pataj anpil kòmantè anpil like map di nou mèsi anpil mèsi anpil m renmen travay la e map travay pou nou tou nan moman la. Ann bat bravo pou pastè a. Tout moun nan kòmantè a rele viv pastè. Rele viv pastè a paske travy pastè a fè la m renmenn anpil. Si wè pastè a ka met do kalach atè sa se yon bèl travay li ye. Waw map di m renmen sa. La mouda manman Ricky ap koupe klou paske li gentan di se dèyèl li menm a maril bandi yo ye epa manti vre bandi yo ye dèyè Ricky avèk manman Ricky yo ye men poukisa menm m chonje lan videyo pase yo kote lè nèg kalach yo te jwenn avèk manman Ricky avèk papa Ricky lè yo te pozel kesyon li te di dlo a ta pral lwen. E poutèt sa wè yo rive kay pastè a, paske yo te gentan wè kote li ta pral antre akoz de kay li pral fè a, men pastè a menm ki gentan sou men l, li gentan wè jan bagay la ap vini an la, li pap bon pou li. Li gentan pale davans, li di moun yo, ann met pye n atè. Mete pye atè sa a, li gen anpil bagay dèyè l. Tout sa l gen dèyè l, e lanmò. Kalach gentan mouri, e jan m tande bal ap tire la, gen plis toujou k ap mouri. Nou poko konnen. Ou menm ki ta renmen konnen si plis bandi ap mouri e jis kite yon like, abòne, pataje. Depi n lage yon videyo pou ka toujou jwenn li. Nou pap di plis bagay. Ann gade ansanm avè m silvouplè. Nou pa gen tan non, fò n fè rapid wi. Nèg yo deyò a la yo prèt pou atake nou wi. Si yo pa gentan nan wout ap mache sou nou menm se chans. Pa gen youn nan yo la k manyen zam deja. Li te mèt yon sèl fwa. Mwen m pas. M konn tire wi, m tire deja. Fèmen bouch ou la Ricky, ou pa wè granmoun ap pale. Mwen menm sak pi touchem nan videyo a e kote Ricky di lè pastè a mande kiyès ki konn manyen ki manyen zam deja Ricky di e li menm men papa Ricky pat janm konn si Ricky te manyen zam papa Ricky obliye di Ricky pe ou paske eskel pa wè granmoun ap pale m pral diw lèw gon timoun lakay ou ou wèl fè de 3 jou li leve l sòti l pati ou pa konn sa lal fè Pa janm di entèl pa ka fè tèl bagay. E poutèt sa, yo te gen dwa di w Ricky lan vòlè, w t ap di manti. Paske w pa konnen. E pa la a, li demoutre w ke l konn manyen zam, e l pral fè zam li chante. Waw, m ap di, viv pastè, viv Ricky. Depi w ta tonbe sou videyo sa a, di yon sèl bagay mwen silvouplè. Viv pastè, viv Ricky. Bravo pou pastè, bravo pou Ricky. Paske travay sa y ap fè a la, e pa tout moun ki ka fè l. Kenbe yon zam, fè zam nan chante. Pou premye grenn bal pastè a fè, li tonbe lan kòlèt kalach, ay pa jwèt timoun li ye tande. Sa rele yon moun ki konn tire. Sa, pou mwen pastè a, avan l te pastè, li te genlè pase lan akademi, li genlè pa t bon. Si misye ta pase lan akademi, li pa t bon, m ap di w, Ayiti la, pa, pou mwen, li pa yon peyi. Paske si konsa la on nèg konn tire konsa poul pase nan kadè mil pa bon paske Ayiti gen pwoblèm wi. Oh banm kite nou, banm kite nou tande videyo a, banm kite nou gad videyo a pou nou ka jwenn anpil epzanp anndan kè videyo a. Timoun, ann gad avèm. Lè Moyiz ansanm ak tout pèp Izrayèl la te kanpe devan Lamè Wouj, sa Bondye te di yo? Bondye te mande Moyiz ki sa l gen nan men l. Sa Moyiz te reponn li? Moyiz te reponn, S on baton wi k nan men m, Senyè. Enben, jounen jodi a, bandi ki deyò yo, ki san fwa ni lwa, ak gwo zam nan men yo k ap avanse. Pou Aria, ann bat bravo pou Aria. Kontinye voye love, kontinye voye love. Travay Aria avèk Tezen ap fè a, e pa tout moun ki ka fè l, e pa tout granmoun 30, 40, 50 ane t ka fè l, men on timoun ka fè l. Waw! M ap di nou, gen travay. M ap salye tout ansyen abòne m yo e tout nouvo abòne m yo. Sou lè m ap toujou, m ap di nou, ann toujou ede m pataje, like, abòne. Fè chak, ede m pataje l pou chak zanmi, fanmi toujou rive. Mezanmi m ap di nou, jwèt la bèl anpil. Wè la, nèg an wouj la, voye nèg sa yo al nan misyon, men machin yo la, nan misyon yo ye la. Nan misyon yo ye, men misyon an ap mal pase. Misyon an ap mal pase. Ayy! M renmen feyton an. M koumanse renmen l anpil. Misyon an ap mal, mal, mal pase. Nan ki fason l ap mal pase? Paske pi fò nèg yo kapab mouri. Nou poko konnen non. Men, tout jan, gen youn ki tonbe kantmenm. Waw. Ban m kite nou tande kesyon sa ansanm avè m. Pa konnen egzakteman ki kote pou nou fè pou nou al kay pastè a. Silvouplè, ki pastè ki rete pi pre nan zòn nan la? Moun nan di nou devan yon baryè, nou sispèk se baryè sa k devan an men nou pa fin si. Alò m pa konnen, m pa konn si e nèg zòn nan w ye. Men ki pastè w konnen k ret pi pre nan zòn nan la? Èske se baryè pastè a sa? Sa misye ap di konsa? Enben osi senp ke sa. Al frape, mande pou pastè w bezwen an, epi si e pa li, l ap di w twonpè. Waw bèl pawòl bèl pawòl ou bezwen pastè a jis al frape al frape baryè a mande pou pastè w bezwen an si se pa li a gen aktè pase aktè la ou panse w ta pral bon sou bon nonm lan non w pa ka bon sou li la waw kè m ap fè m mal pou ou baz kè m ap fè m mal pou ou ou dwe mouri a zam ou lan men w. Oh m tande w pa pran lan nou pa pran lan bal. Sak fè nou pa pran lan bal la? Nou pa ka mouri? Waw m koumanse renmen feyton an, m koumanse renmen travay la men pastè a eeyy mezanmi timoun waw m renmen travay la anpil tout moun kap gade feyton an m panse nou renmen travay la menm jan avèm waw pastè a pral mete lan bòl yo waw pastè a travay sa wap fè a vrèman vre Bondye di veye priye zam ou se li men avèl pou batay la ou pat panse pran bib la non ou jis ou te panse pran zam ou gen de pafwa gen de moman ou rive bib la ap ede w wi men m wè anpil pastè k mouri ayiti nan bagay sa wi nan pran bib yo pou bib yo ede yo waw timoun abòne like pataje paske jan mwen a la gen bagay eeyy ouch m renmen feyton an m chonje m te di nou nan video nan video k te pase deja jwèt la pral di anpil pou bandi yo e m koumanse wè sa e nou ap koumanse wè sa tou la tout bandi jwèt la di pou nou anpil e grenn katouch kap fè nou depale waw banm kite nou tande kòman pastè a tap pale avèk taliban yo. Yon moun nap tann la wi. Nou gen randevou avèk yon moun nan zòn nan la epi l di nou vin tann li la. E sak fè n kanpe la? Se yon moun nap tann. Enben oke, pa gen pwoblèm non, m deplase wi ti mesye. Enben oke pas, pa gen pwoblèm. Pòte w byen. Yo toujou di w pastè pa janm sòt, e la vre m wè pastè pa janm sòt, pastè son bèt ki gen plis nanm pase tout moun, la pastè a gentan sou menn, pastè a gentan nan tout zam yo, sa l fè, li oblije premye moun li rele, rele sèvant la, paske sèvant la, yon sèvant k ap gide w, yon gwo bagay li ye, yon sèvant ki la pou l fè tout bagay pou ou, yon gwo bagay li ye, men apre nou wè pastè a fin rele sèvant la, sa w wè k vin pase? Pastè a mande kiyès ki konn tire? Vrèman vre, ki moun yo jwenn ki te konn tire? E Bibi, e Ricky te konn tire. Men papa Ricky te gentan kouri moute a yon bò Ricky. Men tout jan sa pa t fè ke Ricky pa t pran zam li. Kounye a la timoun, la nou pral bèl, bagay la pral, jwèt la pral bèl menm, nou pral wè dwòn. Kote Ariel jwenn a dwòn sa yo? M toujou ap poze tèt mwen kesyon, gen de bagay chak bagay Aria pote vini, mande w kote l jwenn li, di ke l te pran sa yo lan men nèg Alpha yo. Men, ann byen pale. Gen anpil tan m pa wè Alpha e m pa wè Bibi la. Timoun, kote moun sa yo ye? Antre Alpha avèk Bibi, kote yo ye? Ou menm ki ta renmen konnen kote Alpha avèk Bibi ye, e jis abòne, like, pataje. E ou menm ki ta renmen konnen an plis bagay, e jis toujou aktive ti klòch la pou pa rate ni yon videyo menm. Èske se vre Aria pral sove bòkò a? Malfektè a? Nou poko konnen. M panse pi devan ou pral jwenn tout bagay. Ou menm ki ta renmen konnen sa Aria pral fè, e jis abòne, like, pataje. Lan moman la, Aria avèk Tezen la, yo pral debake sou pil gwo zam, pil bagay yo te Aria te sere, bagay li te pran lan men nèg Alpha yo, li te sere yo. Kounye a la, gade dwòn, gwo zam, valiz, mikwofòn, tout bagay la. Mezanmi, jwèt la pap bèl menm lan men nèg an wouj la. Waw! M ap di nou, lè w wè feyton an gen fè plizyè jou li pa ka lage, e travay y ap travay pou nou. Paske pou yo ka met plezi lan nou. Ann kite, ann tande sa Aria pral di avè m. Di m non, dwòn sa bon, li ka vole? O wi, kòman l pa bon an? Lè fini zam yo nan bwat ki anba tab la wi. Oke Teze, ban m esplike w plan batay la. N ap abrite nou nan yon espas ki anfas kot nèg an wouj la ak tout sòlda l yo ye a. Epi apre sa, n ap rete tann. N ap rete tann pou rache vini. Nou te di sa deja wi. E sa n te konkli wi. Fòk rache parèt, fòk rache vini. Mwen menm gon bagay m renmen nan men Tezen, Tezen pa renmen pale anpil, Tezen plis renmen fè aksyon. Ou tande sa Tezen, kesyon Tezen poze Aria la, èske dwòn nan bon? Aria di wi dwòn nan bon. Vrèman vre dwòn nan bon. Ou pa ka konnen ou pral nan lagè pou konnen dwòn pa bon. E wè, Aria di Tezen kote n ap kanpe, Tezen gen pou ouvè bouch li l di w non, ou te gentan pale avè m deja. E pa nan sa nou ye ankò. E jis dèyè fè aksyon nou ye. Ou menm ki panse ke Aria ap kapab touye nèg an wouj la, e fè m konnen lan kòmantè a. Paske mwen menm, m poko, pou priyè m wè nèg sa genyen, pou priyè nèg sa gen sou li, m poko janm kwè nan tèt mwen ke Aria, ti Aria avèk ti Tezen ap kapab touye l. Kòm yo di w ti David te touye Golyat, m panse, sa fè m panse ke Aria ka touye nèg an wouj la. E nèg an wouj la, m pa ta renmen l mouri. Plis si l disparèt l ap pi bon toujou, jan manman Aria disparèt la, men kounye a kay manman Aria, kay manman Aria t al vann Aria pou l te achte a, a k ap, men e rat sourit k ap pyonte ladan l, ki moun ki pral ret ladan l? Aria ap ret ladan l? Aria e lan batay li ye. Aria, e pou batay nou te bezwen Aria, Aria ap batay pou nou. Waw. Gen bagay, si se mwen k ap di w, ou gen dwa di se manti. Ann tande ou menm. Kote pastè a voye Fidèl la al kouche anba kabann. Ou mèt tande bal, mèt tande bal ap tire deyò a. Pa sòti non. Si w sòti li p ap bon pou ou non. Paske m gentan wè jwèt la p ap dous pou bandi yo, pou taliban yo. E taliban yo wi, ann tande bagay la. Woy, sa w di m la pas? Lè fini ou antre se pouse w pouse baryè a sèlman ou pa klete l? Talè, ban m al klete baryè a. Non sè Vensan, pa al fèmen l. Se mwen k kite l konsa. Se eksprè m fè m kite l tou ouvè a. Si nèg yo gen entansyon pou yo antre, ke yo antre. Pase m pa vle pou m fèmen baryè a pou y al dèyè pase sou tèt mi arebò alawonyay. M kite baryè a ouvè. Si y ap antre, pou yo antre nan pòt devan, nan baryè devan, pou m ka gen kontwòl yo. On bravo pou pas, on bravo. Pastè a ap fon gwo travay la ke nou pat janm konnen. Si w wè pastè a gen dwa gen nanm pou l kite baryè a gran ouvè pou nèg yo ka antre pou l ka jwenn kontwòl yo, ou wè pastè a? Yon nèg ki etidye menn. Yon nèg ki etidye, sa m ap toujou di nou, nèg sòt pa ka ansanm avèk nèg ki etidye. Lè lapolis ap tire avèk bandi, chak grenn, si lapolis la gate 3 grenn bal, konnen l ap tiye yon bandi. E bandi menm, lè bandi gate nenpòt 50 grenn bal, li poko ka tiye yon moun. Menm yon bèt nan bra l pa touye. E menm sa menm pastè a fè la wi. Pastè a kite pòt la ouvè. Li di si pòt la pa ouvè, moun yo pral kapab pase sou tèt baryè, malfektè yo, vye bandi sa yo, bandi sal sa yo, nèg ki pap benyen sa yo, li pap gen kontwòl yo. Men, li oblije kite pòt la ouvè. M parye avè nou, si sèvant la t al ouvè pòt la, li t ap mouri. Paske nèg yo t ap wè l vin fèmen pòt la, yo t ap met bal pou li. Nèg sanfwa sa yo, nèg sanpitye sa yo, waw! M ap di nou, bravo. Anpil bravo. Ou wè la a, feyton sa, li gen anpil reyalite ladan l. Anpil, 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 anpil reyalite. Ou menm ki ta renmen wè plis bagay menm jan avè m, e jis abòne, like, epi tou pataje. M kapab fè nou wè plizyè pati nan videyo a, m ap pale sou li, men n ap wè kèk imaj, men nou p ap ka jwenn son. Paske, ou konnen, m ap fè pridan pou dwa dotè. Anpil dwa dotè, videyo a gen anpil dwa dotè ladan l. Jwè sa m jis, m ap fè ti pridan. Men, m ap di nou, jwèt la koumanse bèl anpil. Feyton sa, li rele Nèg pa kanpe. Feyton sa, se lavi ou lanmò l ye. Aria, w ap travay Aria. W ap travay pou lage malfektè a. Waw, bèl jès. Bèl jès. M renmen travay sa anpil. M renmen sa anpil. Ann tande ti kesyon pastè a pral poze avèk fidèl yo la. Bèl pawòl, bèl kesyon pastè. A, chaje nèg a zam ladan l. Kidonk, nou poko prale, n ap fon ti tann toujou, n ap fon ti skal. Pase se menm Bib la t di priye, veye. Woy, sa w di m la a pas? Sa yo vin fè? Kote yo prale? Antoulèka m pa konnen, men se pa yon abitid non. Brèf, kèlkelanswa entansyon yo, y ap jwenn avè m. Kèt, ta sanble e menm gwoup moun Anèt te fè. Wi Eric, sa w di a se sa menm. Wi, se menm gwoup moun sa yo. Waw Eric, ou gentan jwenn bagay la dey la la wi. Wi e menm gwoup moun sa yo wi. Eske nou panse nèg yo ap rive atake Ricky avèk tout Eric a madanm li avèk tout vwazin nan tout moun sa yo, ou menm ki ta renmen konnen si yap rive atake yo e jis like, abòne, pataje, toujou aktive ti klòch la pou lè n lage yon videyo pou ka toujou jwenn li avan, map di nou gen bagay. Granmoun timoun nou kapab gade videyo sa li gen anpil egzanp ladann. E poutèt sa m jis m fè ti pale sou li pou m ka fè nou konprann reyalite lavi a. Reyalite lavi yon bagay ki trè senp li ye. Men sa k reyalite lavi a. Reyalite lavi a, e lan moman bagay yo difisil la, pastè a met bib la atè epi tou l kenbe zam li. E menm bagay sa Mackenson konn ap di a wi. E lan denyè jou a, e pa bib la ki pral sove w, e zam ou, e zam ou avèk priyè ou konnen yo ki pral sove w. E sa yo menm ki pral sove pastè a la. E Bibi pral mete bal. Waw! Waw! Pastè, travay sa w ap fè a m renmen n anpil. M ap di w anpil bravo. Anpil love pou ou pastè. Pas, anpil love pou ou. Ban m kite nou tande ansanm avè m kòman bagay la te fini. Kòman pastè a, ki priyè pastè a te oblije fè pou l te mete bal sou bandi yo. Refuge et notre bouclier, et il nous protège contre toute forme de danger. Waw! Pastè a fon gwo kou la, pastè a fon bèl kou la. Bandi pa janm mouri lòt jan non. Bandi toujou mouri lèd wi. Men, èske se vre Kalash mouri fasil konsa? Èske se vre yon taliban konsa kapab mouri fasil konsa? Ou menm ki ta renmen konnen se tout bon vre Kalash mouri e jis abòne, like, pataje. Toujou aktive ti klòch la pou pa rate ni youn nan video nap lage yo. Nan tèt pam mwen menm, m poko janm kwè ke Kalash mouri. E map pwofite salye tout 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 moun ki toujou ap kite bèl ti kòmantè mwen yo, ni sa tou k ap joure m yo, k ap di nou pa lage vi feyton an, nou pale anpil sou li, e pa fòt nou. E jis e pa fòt nou. M ap di w pran ti pasyans lè nou poko lage, silvouplè. Kyèt! Yo tire kalach. Mesye, kalach pran bal mesye, mete nou an pozisyon. Kalach tonbe mesye.